sou Facebook la, fò nou ti jan kòmanse bay tèt nou, bay bouda nou de tap, e fò nou kòmanse konprann e bagay yo. Fò nou kòmanse konprann e bagay yo, paske lavi a se sa l ye. Jodi a, Mikaben ale, e jèn gason, m wè nou fè yon pakèt tole pou yon GoFund y ap fè. Mikaben te ka gen 150 milyon dola wi, yo fè yon GoFund pou li. Sa nou pa konprann nan istwa lajan, se ke mwen gen dwa mouri jodi a la. Yo gen dwa pa fè GoFund nan paske m pa yon sipèsta nan sans mizik. M pa chantè, m pa aktè, m se aktè nan yon lòt bagay, nan politik, m se aktè politik, men m pa aktè sinema. Donk, gen dwa gen moun ki pa renmen mwen, gen dwa gen moun ki renmen mwen, men m pa bezwen fè yon GoFund pou mwen. M pa bezwen fè l. Paske m pa gen ankenn kalite pou yo fè l, nan sans politik. Sa vle di ke se yon bagay kòmsi m ta dwe. Men Mikaben, se yon jenn gason, se yon nèg ki pote le drapeau, ki pote Ayiti sou do l pandan tout karyè li, se pa done a tout moun, se pa tout moun ki fè sa. Wè nèg kounye a ap pran drapo, fè drapo, fè tenten nan lari, ap pran pòz al nan manifestasyon, fè kaka, fè tenten, met drapo sou, fè tenten. Y ap fè tenten. An fen de kont, nou pa renmen drapo a. Si nou te renmen drapo a, nou pa t al boule, nou pa t kraze, vòlè afè moun. N ap pot drapo sou do nou epi n ap kraze peyi a. Men m di nou sa, m pa t kraze peyi a non. Men mwen di nou sa, ou wè nèg ap joure mwen. Ou wè nèg k ap joure, nèg ki t ap joure m nan, ou wè l pa janm ka rive sou mwen. Ou wè l rive sou papa m ki gen 16 an anba tè. Ke papa m pa kanmarad li paske papa m te mouri pa dwe ankenn moun. E papa m te respekte tèt li nan vil Jakmèl. Misye gen 16 an anba tè. Aprè 16 an, 16 an, yon komen dè mòtèl jwenn yon Facebook epi kounye an la biw! Li pa ka frape l. E gwo koze m ap pale avè nou la. Yon nèg ki te, yon nèg ki zanmi Michel Martelly depi piti. Ki vin prezidan de la repiblik epi w tande tout bagay sa yap di sou yo epi w pa ka jwenn kote yo di Edo Zenny nan ona, Edo Zenny nan sesi, Edo Zenny nan kòb petro karibe, Edo Zenny, ou pa ka jwenn li. E gwo koze wi. Se pou n aprann bay moun valè nan vivan tankou jan moun yo di a. Se pou n ba yo valè nan vivan. Se pou n di ke m pase nan leta, nou pa wè non m ankenn kote. Se pa tout moun ki ka fè l. Se pa tout moun ki ka fè l. E se pa tout moun ki fè l. Fò n respekte moun. Fò n aprann respekte moun. E sa fè jodi a m di yo fè yon GoFund. Yo fè yon pou Mikaben. Li talè a m ap gade l la, m poko bay kòb. M pral bay kòb. Alò w panse bay kòb pa m nan ap ede sèlman la fanmi Mikaben. Men son onè, son fyète pou m bay yon kòb. M te bay 100 dola pou Mikaben. Son fyète. M lè bay 1000 dola, m lè bay 2000, m lè bay 10 000 dola, son fyète li ye. Yon fyète li ye. M ap bay li. Ou konn poukisa? M ap bay li paske m wè madanm misye ansent. Ou panse madanm li pa ka viv, pa ka manje? Ki anndan li pa ka manje a? Madanm lan al lekòl, li fè tout bagay li. E menm lè li pa t al lekòl. Jan m rive, jan m wè Miami sa la, jan m wè Miami sa la, jan m wè Lèzetazini sa la, tout moun gen chans li ladan l. E vle pou pa vle travay, ou gen chans ou ladan l. Li t ap manje, li t ap toujou defann tèt li. Men, se yon gwo bagay, paske jodi a pandan m ap pale avè w la, GoFundMe gentan sou 123 000 dola. Sa vle di ke se pa nenpòt ki bagay. Se yon GoFundMe ki ka rive nenpòt 400 000 dola. Li ka rive nenpòt 500 000 dola. M tou pwofite di nou, al bay 2 dola, al bay 3 dola, al bay 5 dola, al bay 10 dola, al bay 15 dola, al bay 20 dola, pa p deranje w. Mwen wè sa lè l fini, epi kounye an la pou yo al remèt chèk la bay madan Mikaben, bon Mikaben ap wè sa mari l te ye. Gon nèg ki te di pandan l vivan, non, men pandan w vivan yo pap janm ba w twò gwo valè non. Yo ba w valè, men menm yo pa ban m valè. M tande yon nèg di, o wi yo pap ba w valè Edo Zenny lè w mouri. M di non, bon m senatè. Yo pa ban m valè. 83 000 moun vote m nan kominote m. Yo pa ban m valè. M senatè de la Repiblik, yo pa ban m valè. 30 senatè ki genyen sèlman wi. Chak 5 an, chak 4 an, chak 5 an, chak 6 an. Chak 2 zan, chak 4 an, si sik la respekte, 2, 4, 6. Se pa bagay kòmsi, ebyen se pa, se 30 senatè pa 6 an. Sa vle di ou konn se yon bagay fasil? Se pa yon bagay fasil. Bon, moun yo ban m respè. M majistra vil mwen kote m fèt. Ou pa konn sa k yon majistra? Se Ayiti, majistra se ranmase fatra sèlman. E sa fè n mande pou yo chanje Leta. Paske la Ozetazini, majistra, lè l monte, l monte a chèf polis li, li jete chèf polis la, li mete chèf polis li. E se li ki gen kontwòl kominote a. E sa fè m te mande chanje la structure de l'État depi an 2017. Lè m ap sòti an 2016, m ap sòti nan metwopòl avèk zanmi lakay mwen, Jakmelyen parèy mwen, moun ki fèt nan Jakmèl, Wendell Théodore, m te di nou li an 2016, lè m t ap sòti, m di on n'a rien foutu au Sénat. Nou pa fout fè anyen. M te gen kouraj pou m te di. Gen nèg ki kritike m avè l, m di ale nan merd. Nou mèt kritike m, m pa gen pwoblèm. Men sa m pou m di a, pou m di l, nou pa fout regle anyen nan Sena. Nan 6 zan gen nèg ki pa janm fè lwa, m fè lwa. Nèg yo di sòt anndan Sena, pa t al lekòl, m fè lwa. M fè lwa sou difamasyon. Jodi a la, m ap gade tout nèg, lwa a pase nan chanm Sena, li rive nan chanm depite a, l kwoke. N ap tann lòt lejislati a pou l fè. M ap gade la jodi a la, chak grenn nèg, bon, m ap gade sekretè jeneral Palè Nasyonal. Alò, sekretè jeneral Palè Nasyonal, m ap tou voye yon ti boul ba ou la. M pa t nan vòlè non, mwen menm, lè m te senatè. Palè Nasyonal pran machin nan men m, depi 7 mwa yo pa vle peye m. M tou di nou sa la. Men men m pa t vòlò, m pa t kaka, ki jan di sa, m pa t manje pwa, m p ap kaka pwa. Biznis mwen, machin mwen vann, se transpò an komen, se moto, se machin mwen vann, se transpò an komen. E m pa t manje pwa, m p ap kaka pwa. Yo pran machin, yo bay sekretè jeneral, José Pierre Louis, yo bay li. Se yon machin k anba mounda l la, yo poko peye m li. M pa t manje pwa, m pa t nan PHTK, m di nou sa, mwen se zanmi Michel Martelly, m p ap kouri pou li. M p ap kouri paske yon nèg ap di m se zanmi Michel Martelly. Mwen pa nan PHTK, m pa t janm nan PHTK, men m te sipòte yon zanmi ki rele Michel Martelly. Nou pa t fè m pè ni yon goud, ni 100 goud, ni 15 goud, ni 20 goud. Jodi a m gen 5 an depi m pa senatè de la Repiblik, m ap viv de biznis mwen. Donk m tou pwofite di nou, m tou pwofite di nou, sa pou n al di li, si se kaka pou m di nou, m ap di nou kaka pou n peye m machin mwen. M p ap reprann ankò, l fè 6 mwa anba bounda José Pierre-Louis, m pa konn konbyen pete, konbyen fanm li met ladan l, konbyen salopri l fè ladan l. Fout mwen lajan mwen paske mwen menm, mwen pa nan vòlè. Se biznis mwen fè. Se yon biznisman mwen ye. Si n konnen m pa t kache machin pou sekretè jeneral Palè Nasyonal, fout nou bourik. Fout nou bourik. Bon, m pase sou li a, m te byen bezwen di sa. E, paske men m pa vòlò. E biznisman mwen ye. M ap viv de sa m vann, de sa m fè. M byen kontan bagay sa pase nan tèt mwen pou m di nou. Pou m di nou. Wi, nou tounen sou li pou m di nou, GoFund nan se yon gwo koze. Lè kounye an la, yo pral remèt madan Mikaben, men y ap wè sosyete a te kanpe dèyè Mikaben. Se pa paske lè l mouri se yon gwo bagay, tankou jan m di tout moun. Se nòmal lè w mouri ou gen plis bagay paske moun yo ap retounen avèk sa yo pa t gentan fè avè w, sa yo pa t gentan di w, sa yo pa t gentan fè pou ou. Ou panse kounye an la si yo t ap fè yon GoFund, yon bagay, yon kòb pou Mikaben, ou panse l t ap gen kòb? Li pa t ap gen, paske Mikaben te vivan e Mikaben te genyen mwayen pou l te travay, pou l te chante, pou l te fè mizik, li t ap travay. Donk a ki tit ou ta pral fè l pou li? Ou ta pral di Mikaben razè oubyen Mikaben non. Non men se lè w mouri, e pa ayisyen sèlman non. Se lè w mouri yo wè valè w. Alò imajine m fè 2 mwa Miami la epi tout moun ap di a Edo monchè, ou pa ka kite nou Jakmèl, ou konnen Jakmèl, ou konnen si w pa la, ou konnen. Men m konnen si m pa la bagay ap fèt kanmenm. M konnen si m pa la, ap gon lavi ap kontinye, tout moun ap viv. Sa p ap anpeche moun viv. Men nou gon bagay nan tèt nou, o wi, se lè moun nan mouri. Men wi, se lè moun nan mouri pou plizyè bagay. Se lè sa, èske yo te ka fè bèl bagay sa yo fè pou Mikaben nan pandan l vivan? Yo te ka fè youn. Men, yon GoFund, se si l te malad petèt. Si l te malad, yo te bezwen kòb pou yo fè de operasyon ki ekstrèmman bay pou 400, 500 mil dola, yo ka fè yon bagay. Men toutotan w an vi, w ap mache, w ap travay, ou ka sòti, ou ka al fè afè w, enben w ap fè afè w. Pa gen moun ki di w anyen. Men mwen pa renmen, m pa renmen lè yon nèg di m ke Mikaben si, Mikaben sa, se lè, non. Men mwen pran egzanp sou tèt mwen. Kòm vè senatè de la Repiblik. Ou ta di se kòb mwen bay? E 84 mil moun ki vote mwen, 9500 moun vote nèg ki te dèyè m lan, ki se Ricard Pierre, ki vin senatè aprè m, paske li pa t ka senatè pandan m te la. Alò, lè m majistra Jakmèl, m gen 35, 34, 33 zan, 34 an, m pa sonje ki laj m te gen, men jenn gason, m majistra vil mwen, m fè 12 800 vwa, nèg ki dèyè m lan fè 850 vwa. E achte m te achte vwa yo? A men si achte m achte vwa, ke gran nèg yo achte vwa epi yo senatè tou. Osi senp. Si se achte m achte vwa, pa gen pwoblèm. Enben, ke gran nèg yo ki bezwen chèf, milat yo, oubyen nenpòt lòt nèg ki gen lajan, ke yo achte vòt tou. W ap bezwen anpil lajan. Paske men m te pase nan premye tou, e de nèg ann Ayiti ki te pase nan premye tou. Se mwen ak Steven Benoît. Steven Benoît voye kaka, e kote l ye la, l ap voye kaka, m kite l voye kaka pou kò l, men m p ap voye kaka. E sa fè m pa kandida. Sa fè m pa nan anyen moun, m ret la dèyè ti bagay m gen 5 an, m pa chèf, mwen nan lari a tankou tout moun, e lakay mwen m sòti lè m vle. Mesye fò n stope li, nèg k ap joure, nèg k ap di gwo fann pase si non. Bagay la 123 mil dola, mwen menm m pa konn si l avanse toujou. Li sipoze gen 400, 500 mil dola. Se sa l ta ye. Men m poko bay pa m, m pral bay pa m. Ant demen aswè a m ap bay pa m. Donk li klè ke sa yo se de bagay ki trè enpòtan. Oh mezanmi pa trete l nan show a pa twò. Kouman m pa trete l nan show a? Kouman m pa trete l nan show a? Fò m trete l nan show a? Bon m gon show pou tout moun tande. M gon show tout moun ap tande. Bon si m gen 7 mwa m pa ka touche. Si m gen 7 mwa m pa ka touche l. Se nan show a pou m trete l? Se yon spot pou m te fè pou yo. M pa t byen fè spot pou yo. Ou konnen w pa dakò a monchè. Oh. Wè biznis mwen monchè. Show a se yon bagay m fè pou peyi a. E pa yon bagay mwen fè kòb ladan l. Dayè m pa monetize, m pa anyen. M pa konn si m a monetize nan 2 zan nan yon lòt tan, men e pa biznis li ye pou mwen menm. Men m vin pale a popilasyon an pou fè moun yo konprann se gen lè m fè biznis mwen pase. Konsa m te ka fè reklam. M fè reklam mwen pase nan bagay, bonè yo pa peye mwen. E 7 mwa wi patwon. M pa pale de 1000 dola non, m ap pale de yon machin m vin ki a dòd 140 mil dola ameriken. M pa pale 100 mil, m pa pale 10 mil dola, m pa pale 5 mil dola. E sa ka mete w an fayit tou alo. 100 mil, 140 mil dola p ap mete m an fayit, men dans un sens propre du mot. Èske w konprann? E li ka deranje. Donk, fò m chèche yon kote, e fò m chèche yon kote. A m byen di wi, m pa pale de José Perry ki achte machin nan men m non, m di Palè Nasyonal. M di Palè Nasyonal ki achte machin nan konpayi. Ok donk oh m gen 7 mwa map tann yo patwon e pa kaka m ta kaka la ankò monchè m regrèt sa pou ou patwon e pa kaka m ta kaka anlè labank ap rele m men menm kay mwen ipoteke m pran tan kòb sou labank m benyen peye m pa peye m pa di labank lan palè nasyonal poko peye m ou konprann epi nèg yo ap woule nèg yo ap woule machin yo byen dous byen bagay byen rilaks kòmsi de ryen netè. Pa gen kaka konsa isi a frè. Pa gen kaka konsa isi a. Wap di m bizisyen se bizis, e politik se politik. E pa kòb map fè la non apa. Kote w wè m kanpe la a? Kote w wè m kanpe la a? M plen moun kap gade mwen. M pa fè cho, m pa fè cho. Wè tout nèg ap mande m pou m fè cho sesi, fè cho sela. M di m pa gen pwoblèm non. M di yon nèg ou vle monetize li, m ba w bagay. M gen 7 an map fè emisyon sa. Moun sou bagay di konn nèg a mete lan an ki jan di sa ankò a? Rita, e pa retired non, ki jan di sa ankò a? Nan chomaj. Paske yo te konn peye l pa mwa. Men m poko janm wè sa.